Fè Doctor Dord nan kay la, nou tounen, nou gon transfè la, nou fè yon transfè de TikTok, de TikTok a MonCash, ok, se yon Ayisyen ki Ayiti ki gen TikTok, ok, so li fè kòb lan live, bagay sa yo, live, epi l kontakte nou, se pa premye fwa l kontakte nou non, sa e dezyèm fwa l kontakte nou pou nou retire kòb TikTok la, voye sou kont li, sou kont MonCash li Ayiti. So, se jèn Ayisyen k ap fè, so, k ap fè bwa sou TikTok, epi ki kontakte nou pou nou jere yo sou MonCash. Li voye 49 dola, so nou just pran 3 dola frè. Ok, nou pran 3 dola frè, epi nou ba li la taux du jour. Nou peye frè a pou li, ou paske ou konnen lè w ap voye MonCash bay moun, MonCash pran frè, nenpòt prèske, nenpòt 50 goud frè. Ok, so nou peye frè a pou li, e frè 3 dola, frè sèvis lan, e se 3 dola. Epi tou, nou voye kòb la pou li, l jwenn li, epi ou wè kote l di mèsi, epi tou, ou wè kote l kontakte nou, l di bonswa, m ap pran 50 dola. So, li voye 49 dola pou nou. And then, li voye 49 dola sou PayPal pou nou. And then, nou ba li l sou MonCash. Nou ba li l sou MonCash Ayiti. Ok, sa se... E si w bezwen kontakte nou, si w bezwen kontakte nou, sou +1 443 545 09 70, pou nou ka fè sa pou ou, ok? Nou gen plizyè sèvis, sèvis nou, sèvis TikTok a MonCash, entegrasyon MonCash online, si w gen yon sit web ou ta renmen met MonCash sou li, nou ka fè sa pou ou. Kat de kredi via MonCash, MonCash a Zelle, MonCash a PayPal, PayPal a MonCash, Zelle a MonCash, Zelle Cash App Bank Haiti, Zelle a Cash Pickup, MonCash a Bitcoin, Bitcoin a MonCash, Bitcoin a PayPal, ok? So WhatsApp nou se +1 443 545 09 70. Si w ta renmen konn kiyès ki Doctor Dread la, se nou. So sa e Doctor Dread, ou konprann? So nou pa lan kache vizaj nou, nou pa gen anyen mal n ap fè sou rezo a, ou konprann? So, ou konprann? Nou pa fè anyen mal sou rezo a, e nou pa nan kache vizaj nou, sa e nou menm, ok? Si w bezwen nou, kontakte nou nan +1 443 545 09 66. N ap ede w nan tout transfè an liy ou bezwen fè, ok? Depi e bagay ki lajan sou entènèt la, n ap ka ede w sou sa. Tchaw, tchaw, se te Doctor Dread la, ankò pou yon lòt videyo.